Manman, prezante w mennaj mwen. M pil zen. E sak te rete. Gen yon tonbe la. Oh, e pa sèl tonbe m ta tonbe non, fradi m ta fradi. Pase gen bagay li e pa sèl tonbe li ta ye. Eh, manman w pa t atann ke m ta gen yon mennaj toujou? Men, Medou, ban m pale w byen. Yon timoun ou ye. Depi w piti, papa w mouri, sèl mwen k ap redi. Lakay moun m ap travay. Pou mwen si ma baw ti manje bledou. Kounye a lè wap pran fanm nan moman sa ou pa fè bo ou pa fè se mezanmi. Epa nan pwoblèm ou metem mezanmi eh ou sou bèy gwòs ak ki wap okipe. Men fòt espere yon jou ke lap gen yon fi. Manman ou toujou mete w nan sitiyasyon biza. Wap di tout sa w vle devan moun. Bon. Men lè map mache nan lari a, malere pa ekri nan do m. Travay kay moun nan pa ekri nan do m. Ah Bledou, ah Bledou, sa fè m mal, sa fè m mal. Kòman sa fè m mal la? Ah sa fè m mal mezanmi, a kontan di la, menm manje nou pa ka manje Bledou. Mwen nan koz a fi mezanmi, ah pwoblèm pi rèd. Pwoblèm. Manman, m pa poukisa w met nan sitiyasyon sa prèske tiye m. E mwen m pa ta renmen pou yo ta tiye w. Si w pa pita moun nan, kounye a la, men li vini la, li byen dakò wi li vini. Manman, m pa kwè, m pa kwè sa. Mezanmi, ah mezanmi. M pa kwè. Timoun nan dlo m ap pile nan pilon pou m fè bè kon dira granmoun yo. Men kounya i wè si nou manje yon moso lam jodi a na rale 15 jou nou pa ka manje. Lakay moun m ap pran desepsyon. Men kounya men aton i vini jan m wè jèn ja jèn fanm sa kale kon lalin mwa mas sa. Ou kwè se pa kèk kout bal ap vin ba pitanm pou l ale mezanmi. Adje w timoun m si renmen Jezi. Humm bè bon. M pa tap ka ret atè men humm humm bè banm rantre humm papa banm kite gason humm. Ou pa imajine jan m ap pale avè w bagay kòmsi w gen yon kas nan zòrèy ou bagay m ap pale avè w serye. Yo sa k cho. Ou wè kòmsi wè m tou prese la bagay kòmsi wè m vini la yon fwa m tou grangou. Bagay m te ye bagay m t ap tout bagay kounye a m oblije tcheke w bagay m tou m konnen m t ap vin wè w la. Mwen apèn sot manje la wi men. E sa k cho bebe kòmsi ou pa jere m. M pa gen lajan la wè si m ta jwenn lajan la. Lakay la m ta leve m ta voye pwen pou ou la. Kote sa wap fè wap ale oubyen wap fè ti sa. Ah. Bon, Vledou pitit mwen, depi lòt jou m te vle fè yon ti pale avè w men m pa t gen chans pou m te pale avè w. Bon! Dam sa w te mennen ban m nan, èske w rekonèt li? Manman, m pa ka di m konnen moun nan a 100%, men se yon moun m rekonèt li. Nou gen bagay nou pataje, nou pataje anpil bagay ansanm. Mwen prèske konn tout vi l, li menm tou li prèske konn tout vi m tou. Nou vrèman kominike antre nou, nou vrèman pale antre nou. Tout bagay nou toujou ap diskite antre nou, kijan pou demen nou ye, kijan pou lavi nou ye. Sa vle di w konnen pawòl granmoun, m jis di w sa, paske gen kèk fwa w konn wè moun nan nan bèl po, men sa k anndan kè l ou pa konnen, konnen w. Menm si w wè w gen wotè sa, se timoun ou ye. Gen kèk fwa w konn wè yo konsa, yo pran pòz lè y ap rantre. Mèt te di yo pase twal mouye atè y ap fè y, men lè yo rive o pwofon menm ou p ap ka jere yo. Sa w di a se yon verite wi manman. Men, m kwè se yon bon moun kanmenm manman. Depi m te gen w aksepte l, e nou menm di renmen m nan manman. Paske l pa moutre moun. Men ki sa ki apwouve w li se yon bon moun? Se janm mwen konn ja fi sa. Kale fò di la li nwa mas. Manman pa gade moun sou ka ki gen tanperaman men jis an nou tann sa k anndan moun nan, kisa moun ap degaje moun nan, kisa kè moun nan gen nan li. Paske dèfwa konn ap gade moun nan sou tanperaman, men e pa sa vre li ye, men anndan kè l se yon lòt moun li ye. Donk jiska mentnan li poko janm fè m okenn mal. Men li poko janm fè m bagay ki pa bon. M jis kenbe l toujou. Men si l ta fè bagay ki mal, m garanti w, m ap lèse fè. Enben ok, m pa gen pwoblèm, paske se ou ki manman m ban m. M pa gen pwoblèm menm si bagay yo difisil vre se vre, paske se pa mwen ki ta bay repons ann avè w, men pridan. Pa gen pwoblèm manman, m ap fè sa. Pa gen pwoblèm manman. Bay, kòmsi mwen menm nan kòmsi bon jan li vire la pa konprann menm non. Kòman jere ba sa la ye? Yo, Reggie, man. M bezwen la wi. Sa pase? Bon, vin la pa menm respè pou n ap di m on bezwen kòmsi, oh, sa fè m la, pa fè sa papa. Konsa w sou moun menm ou menm? Yo, on bagay m anvi di w la, hein, man. M pa anvi pale devan tifi sa, man. Nou ka fè on ti vin pale. Monchè, m ka toujou vin kote w vre wi, nèg. Men yo, ou konnen, baby sa byen, m ap pale ak li kòmsi fò m gen respè pou li. Ah monchè, men e bèy sa mwen a misye a, men depi misye wè fanm l ap pale ansanm avè fanm men li pa ba kenn blòdè respè men. Ah fòk on ekip men. Lè si lè di a konn jere m, ou Ah monchè men, lè se ekip men, fò w pa ba fanm plis enpòtans ke ekip w men. A vle di gen seri de kote w rive, ekip la, ekip la plis jere w menn. Ah monchè menn, yo, fè sa vit menn. Yo ben, m ap, m tann mwen, m ap. Wap kanpe la. Kòman w fè soumoun konsa? Kiyès ki soumoun nan? E tifi sa, m ap pale ansanm avè tifi sa. E bagay sa m pa renmen avè w la wi menn. Ki bagay? Wè se ke m pa janm nan dan griyen ansanm avè w paske m wè w gen yon sans soumoun sou ou. Depi m ap pale ansanm avè w, ou toujou anvi foure dan w bay. Kounye a ou tou. Pouki pale anpil sa la? Non men manzè trè pèmèt menn. Depi w ap pale ansanm avè yon moun menn, li toujou anvi foure dan l menn. Fò di se yon moun pa janm nan bèl lè ansanm avè l. Kounye a ou tou k ap di m soumoun, ou ni kwè m ap pale ansanm avè l la, ou ka pale kò w. Baby pase la tande. E sa misye ye pou ou menm? Gade yo. A poze m, m pa di m ap vin, m pa di m ap vin kote w. Sa son tan li fè la. Baby sa k cho. Fò ta di m tande vwa yon bèt fewòs menm. Kote l ye la? Mana ki bèt fewòs la? Kòman bèt fewòs la nèg? Kòmsi m gen respè wi men pou moun oh. Se konsa n ap mennen moun la ki sou moun konsa. Yo, kote bèt sa ye la? Antouka m ale tande. M ta di m nan forè m kanpe la oh oh. Baby. Zanmi. E ou menm, konbyen fwa m di w pa rantre dan w nan sa, lè m ap pale, fò w pa rantre dan w menm, yo, ou twò. Yo fò gen respè pou moun baz. Deplase la. Ou va fè m deplase, fè m deplase, fè m deplase. Yo, konsa, konsa w fè menn. Men, gade, gade misye menn, misye plis ba yon fanm enpòtans ke bazèy menn. Nèg sa yo, nèg sa yo pa ekip non menn. Men ok. N ap kwaze ras. Yes. K ap fèt la nèg? Malè m poze. Adje nèg yo, ou pa janm gen nèg. M wè sa, m wè sa. Se menm yon fanm Miami k ap okipe m la. Bèy serye nèg. Gade koze, ou gen de bèl. Gade m non nèg. M wè w, m wè w. Adje. M wè w. Ou grangou menm. Oh, kòman m grangou a? Paske m wè w landjèz menm. Kò, sa sè ke depi m wè moun landjèz. Kanmenm bòdè. Ah, ou frekan. A frekan m konsa, men son vérité m ap pale. Non, monchè, sa pa verite. Oh, gade bèl imaj. Gade non. M wè sa, ou sanble, m wè sa. Se sa ki pi bon jan ye. Ah, ou move, ou move. Yo vle dwa gen la. Oh. Yo, kote w ap vin la? Sa k pase? Yo. Ou fin ban mwen landjèz nan fini tou? Shit, yo, e pa landjèz non men. Sa w konnen k rive m la menm? Bon, w konnen. Yo, m pran yon ti fanm menm, m ap pale ansanm avè l menm, ti fanm nan blaze m menm. Lè m di w blaze a, m kòmanse pale ansanm avè l menm. M gentan bon, men m santi m manke pawòl menm. Ki mirak ou pa di moun avè l? Ki fè kwa di mwen talè? Ah monchè, pou m pa djòlè, papa. Yo, sa w konnen, m vini menn pou ban m kèk ti pawòl menn. Pawòl. Bon, men nèg gen fanm pa renmen yo ba pawòl se mwen. Ah kote piti sa gen, yo, m pa t ap vin kote w menn. Si w wè m vin kote w menn, paske m konnen se yon pyès enpòtan w ye, papa. Depi se yon fi mami, pa lage depi se li l ap ba w yon lè. Mwen m pa gen anyen bò pa lage. Ah, ou fake li ye menn. Si m konnen sa m pa t ba w fake menn. Si m konnen se sa w t ap di menn. Epi chak jou w ap grate diri kay moun yo, moun yo ou se. Men kisa e gade w menn? Yo m vin kote w menn, si w ta di m bèy la, di m bèy la. Ay grate chodyè diri w. Grate diri w pou m grate menn. Sa vle di m vin kote w w ap fè m wont menn. M pa fè w wont. Anplis tou mwen, m pa renmen kay sa, fò w chanje. M pa renmen kay sa menm. Menm chita rèd la ban moun anvi sere pale nan tèt a moun la tou. Sa w gen a fi a? Sa fi a fè w? M pa renmen lè w pale de fi a konsa non. M te gentan. An pasan, Mana konnen nou pa sòti, te ka vin wè nou wi. Se pa manti vre, nou pa janm wè fi sa menm non. M sezi. M pa konn sa fi sa ap regle, m pa janm wè l. Li ka fè bon bagay nan lari a. Oh, sa k bèl la, ou k ap vini depi anba, ou pa wè. Yo, m pa panse kòmsi m t ap wè la. Yo, sa k gen menm? Poze menm. W ap byen fèt, papa. Adje. Kote w soti la? Fanm Etazini la, nèg k ap byen jere. Te gen fanm Etazini. Oh, bon m di w, monchè. Nèg mwen yo byen nèg adje kounya se fresh kap mete. Le boutin. Oh. Kaka voye. Koko koko la, ou kòmsi ou jan ap gade la ou gen fanm Etazini. Oh. Ou santi w fre la? Anpil monchè wè nèg. Poze monchè. Sa e fanm nan, kote fanm nan soti la oubyen Etazini ou soti? Mwen non, ben m sot tcheke lakay la la. An nou pale bagay serye. Ben, ou fanm Etazini. E ou gon moun ki pa menm gen lè. Non monchè, ou konn apèn m sot deyò atè. A fèy gate. Non, non, ba yo jwenn afè. Antouka frè m te kontan wè w frè m. Pa mache di moun ou gen fanm Etazini nan tèt frè. Ya tou yo pou landjèz sa. Ya tou yo pou landjèz sa w bèl la tande. Non, nan pale, pa ba moun landjèz sa tande frè m pa touye w. Ok, ok frè. E fi sa? Ou pa wè moun ap pale la, sa vle di W ap tann mwen leve. Kòman w fè la ap leve pousyè epi pandan m chita la w ap leve pousyè yo nan figi m? Non, eskize m madanm, eskize m. Ou mèt pase. Fi a fè travay ou, ou enpeche fi a fè travay wi. Sa ki ban m pwoblèm wi. M pa renmen moun ban m pwoblèm. Ou wè tout sa ki ban m pwoblèm m chèche solisyon ansanm avè l. Men manda. Gade figi fi. Sa w ap chèche a ou jwenn li. Ou a pa fè m anyen. Kesyon sa yo la bonè konsa. Kote fi yo bay pou Miloud la? Men m la wi madam. Kòman se li wap rele a? E pa li kap travay isi a? Sa vle di pou nou la pou moun nan nou pa ka sòti al pran kòl la silvouplè. Te m pale ansanm ake fi sa ou eksite w tout bagay. Sa vle di si wè yo ouvri pòtay la men wap gentan gen pousyè Yon jou bat mwen pou li oubyen met men nan kòlèt anm nan kay la pou li kòm fi a pi Pi bèl pase m. Pi itil ou pase m isi a. Mwah! Oh Mana. Dat nou pa wè madam. M leve. Pitit, ki bon van. M pa wè non. Ki vant men nou isi a menm. Dat nou pa wè fi sa a. Oh nou pa wè m nou pa konnen sa m gen nou pa vin wè m. Sa vle di ou pa sòti? Oh. Kouche, dòmi, an ankò manje. Pa di m se ti bagay non plis. Pa dòmi. Ki ti bagay sa? Ti bagay konnen w konnen an. M pa konnen dòmi tout jounen. Sa w panse avè w ki te dòmi tout jounen? Kounya yon sit lanse. Ki bagay? Mare! Jan m ap tann yo mare la. Mwen menm tou m ka ansent. Ak tan di sa, mwen menm. Men moun ki ansent yo sa yo sòm yo chè. Yo gen lajan. Ah wi. E sa. Sa w regle? Monchè. Kòm m pa fè anyen lakay la. Kounya la. Lè m pa gen m ap fè. M pa fè anyen. Ebyen ok. Yo pa vle nou sòti. Si w pa pase wè nou, nou pap ka wè nou. Se tankou e nan yon vitrin nou ye la wi. Nou pa ka sòti, nou pa ka fè anyen. Antouka m sot fè yon gwo solèy la. E kon ti dlo m sòti. Tann mwen. Miloud! Miloud la wi! Miloud! Lèti madam! Kisa pa tande? Pote yon ti dlo pou m ba zanmi m. Sa silvouplè. E konsa ye menm wi. Konsa, m ap peye moun nan, nan ki se pwoblèm m gen ansanm avè l? Ok dakò, bèl la pa fache sa. E chak jou m pale ansanm avè l pou sa, m jis pa pale avè l fi a konsa. Fon ti kanpe, fon ti kanpe. Ay di, on dlo pote pou zanmi m nan, e konsa w pote, sa pa.